Hey guys, bonjou, bonswa, salut. Kòman nou ye jodi a? M espere ke tout moun anfòm, m espere ke tout moun byen. M espere ke tout bagay byen mache pou nou, malgre boulvès yo tout kote, razè tout kote, enkyetid tout kote, but m konnen ke nou menm nou chache lajwa nou met nan kè nou paske nou pa mal, depi nou pa malad, Bondye ban nou lavi, li pwoteje fanmi nou, so fò nou chache met kè kontan nan nou menm. Nou konn sa li ye deja, non se Fann Fab Fabella Fab sou tout rezo sosyo. Nou konnen ki sa li ye deja. Si nou ta renmen pase vizite m sou TikTok, Instagram, Facebook, son sèl non m itilize se Fann Fab Fabella Fab. Ou ta pase pataje, like, kite yon kòmantè, share, l ap fè m byen paske nan moman yo la m bezwen sipò nou, sipò nou tout kote, nan tout kwen, nan tout fason. E mèsi anpil pou tout moun ki ban m sipò yo. Pou tout moun ki toujou la avè m, ki pa janm lage m yo, pou tout moun ki toujou ap sipòte m, pataje, ki abòne, e ki share, ki kite kòmantè yo, ki kite yon like pou mwen lè yo fin gad videyo a. Menm jan m te di nou, nou pa sèlman gad videyo yo, please kite yon kòmantè, please kite yon like. Epi konsa kè m a kontan, m a konnen sipò nou ap grandi de jou an jou. Sa k mennen m la jodi an, m jis gen yon ti konsèy pou mesye m yo, pou medam mwen yo jodi an. Yon ti konsèy jodi an, se pa vrèman yon sijè nou pral debat, se jis yon ti konsèy. Konsèy m gen pou jèn fi oubyen madan marye, mesye marye, oubyen jèn gason ki lan relasyon. So, konsèy mwen gen pou ou jodi an, se pa janm goumen a yon gason parèy ou, oubyen yon fanm parèy ou poutèt yon fi, oubyen pou yon gason. Wè m konnen anpil nan nou, nou pap dakò a sa m di an. M konnen nou pap dakò avè l paske anpil nan nou, anpil, tout moun panse nan fason pa yo. Mwen m toujou panse ke yon fi mwen wè lan lari k ap goumen yon lòt fi parèy li pou yon gason se respè ou pa gen pou tèt ou. Yon gason parèy, yon gason lan lari ap goumen avèk yon gason parèy li pou yon fanm se respè ou pa gen pou tèt ou. Kòman ou fè pa gen respè pou tèt ou? Ou gen dwa pa gen respè pou tèt ou, ou pa menm rann kont sa. Imajine w, ou gen yon fi nan men w. Fi a se fi w li ye, se mennaj ou, ou di ke se madanm ou, se mennaj ou li ye. Ou pa gen, ou wè fi a yon nèg, oubyen w konnen fi a ap twonpe yon nèg, oubyen w sispèk fi a yon nèg sou ou l ap twonpe w, oubyen gason an avèk yon fanm sou ou l ap twonpe w, ou pa gen anyen ou pral di avèk moun sa k ap twonpe w, l ap twonpe w avè l la. Lòt fi sa, lòt gason sa, w pa gen anyen pou al di avè l. Tout sa w gen pou di ou sipoze di l avèk mari w, a mennaj ou antanke yon moun ki edike. Antanke yon moun ki byen edve. Men yon jèn gason oubyen yon jèn fi mwen wè ki al fè kont avèk yon fi parèy li, oubyen yon gason parèy li, pou yon fi oubyen pou yon gason, m twouve moun sa se respè l pa gen pou tèt li, se maledve li maledve, se edikasyon ke pou l ta genyen an l pa genyen ki fè l rive fè yon bagay konsa. M p ap kritike pèsòn moun, m jis ap ban nou yon konsèy. Antanke m toujou la pou nou, jan m di nou an, depi nou ban m konsèy mwen menm tou m ap ka ban nou konsèy, m toujou la pou nou, m toujou ap aprann de jou an jou. Paske mwen menm, m poko fè sa e m p ap janm fè sa. Goumen avèk yon fanm parèy mwen pou yon gason, oubyen fè kont avèk yon fanm parèy mwen pou yon gason, oubyen al fè yon fanm parèy mwen esplikasyon pou yon gason, m p ap janm fè l. Rezon ke ki fè m pap janm fè l, anpil dèfwa w ap fè makak w al goumen avèk fi parèy ou a, w al goumen avèk gason parèy ou a pou yon fi oubyen pou yon gason, epi demen si Dye vle li kite w, a ki moun ou wè l avèk moun ou te al goumen pou li an? Ki wonte sa ye? Ki, non non, ki jan w santi w lè sa? Kounye a w pral kriye maten midi swa, ou pral vle touye lòt fi an. Ou pap vle touye nèg la non, w ap vle touye lòt fi an, w ap vle fè sesi, w ap vle fè. No! Fò w panse. E poutèt sa Bondye ba w brenn, li ba w konpreyansyon. Li ba w tout sa l ba ou lan tèt yo se pou w ka panse. Fò nou panse, gen de bagay fò nou panse avan nou fè yo, panse avan nou aji, paske anpil dèfwa nou konn fin reyaji apre demen si Dye ve nou regrèt nou te reyaji. Bon, anpil dèfwa sa konn tèlman funny, de medam yo ap goumen pou moun, y ap goumen moun nan kanpe l kwaze bwa l l ap gade yo. Li kwaze, li pap separe non, li kwaze bwa l, l ap gade de grimas, de makak k ap fè makak pou li. No! Lè konsa moun nan pa ba w okenn respè, li pa ba w okenn valè, li twouve ke w dezespere. Mwen menm m ta gason, m ta gason, de fanm goumen pou mwen, m ap kite nou toulède. M pa bezwen konnen si m te damou, si m pa t damou, m ap kite nou toulède. M fanm la, jan w wè m fanm la, mwen menm m gason. W al fè edmi a yon gason parèy ou akoz de mwen menm san w pa vin kote m pou konn sa k ap pase. W al goumen, w al joure yon lòt gason parèy ou poutèt mwen menm, m konsidere w pa gason. Oh yeah m fyè lè nèg mwen ap fè jalouzi pou mwen. But w ap fè jalouzi pou mwen se avè m pou w pale, ou pa gen pou al pale a lòt moun ke w ap fè jalouzi pou mwen avè l la. Se avè m pou pale, paske se mwen menm ki, se mwen menm ki fanm ou, se mwen menm ki mennaj ou. Se avè m pou pale, pou vin mande m yon esplikasyon. Si w gen de twa kalòt pou bay, se mwen pou vin bay li. Atansyon, m pa pran kalòt nan men pèsòn moun. Se yon moun ou pèdi chemen w ban m kalòt sa e ou k ap wè l. Paske mwen m pa griyen dan. M jis pran yon egzanp, m jis di yon bagay. Ok? Paske al goumen avèk lòt nèg lan pou mwen. Epi demen si Dye vle ou gen dwa wè nan bò a lòt nèg la m ap pase wi. Kòman ou pral santi w kounye a? Oh, moun nan pral di fanm, fanm se chen, fanm te sesi, se. Li te voye al goumen a lòt nèg pou li? No! Fò nou panse, panse. Mwen gen respè pou tèt nou medam. Mwen gen respè pou tèt nou mesye. Lè w madanm ou, ou sispèk madanm ou ap twonpe yon moun oubyen ou wè madanm ou ap twonpe yon moun, ou pa al kote moun nan. Ou jere sa a madanm ou paske anpil dèfwa, medam yo konn di yo pa gen mari, mesye yo konn di yo pa gen madanm. Ou gen dwa al goumen a moun sa podyab moun nan inosan. Paske l pa t janm konn si moun sa te gen mennaj, li pa t konn si l te gen madanm, li pa t konn si l te gen, si l te marye. Epi ou menm w al goumen avè l. Kounye a se ou k gen tò, moun nan inosan menm si l ap kouche a mari w oubyen l ap kouche a madanm ou. Fò nou panse. Paske mesye yo nou gen dwa wè yo soti deyò a la, nan kay la bag la nan men yo, kou yo soti devan pòt la yo foure bag la nan pòch yo. Bon kounye a medam yo fè sa pi rèd wi. Fò nou panse. Fò nou panse, nou pa jis annik e pandan e nèg la nou wèl nan lari avèk yon fi, oubyen nou wèl yon fi nan machin nèg la, nou parèt nou souflete fi a pandan se tan nèg la la nou pa fè nèg la. Non, se nèg la pou souflete. Se fanm nan pou souflete, se pa moun ou wèl ansanm avèl la. Paske anpil dèfwa moun ou wèl ansanm avèl la pou ryen, paske ou pa konn ki valè manti l bay moun sa. So fò nou panse. Sispann fè makak nan lari pou gason. Sispann fè makak nan lari pou fanm. Ou gen pwoblèm nan jere l avèk moun ou ansanm avè l la. Se pa a moun ou wè l la. Mwen gen respè. Mwen gen din, di, e, e mwen chache di, dignité met nan lavi nou. Pase l bon. Mwen, m pa, m ka konprann. Si nou pa kontan, di m nan kòmantè a ke nou pa kontan. Si nou pa aksepte avè m, di m ke nou pa aksepte avè m nan kòmantè a. M pa gen pwoblèm. But mwen menm m konn sa m ap di an. Pa janm fè sa pase. M wè anpil ka konsa wi. Fi ap goumen a nèg, a fi, a fanm parèy li a pou nèg la. Menm sware a kote l al dòmi a fanm li t ap goumen pou li pou nèg la. Kay kay fanm nan lal dòmi. A nèg li tap goumen pou li kay nèg la fi al dòmi. Anpil dè fwa nèg la, fanm nan fè yo kondwi yo, mete yo nan machin kondwi yo pote ba menm nèg yo tap goumen avèl la. Lè sa kòman w santi w? Kijan w santi w? Sispann fè makak, sispann goumen pou gason, sispann goumen pou fanm. Goumen a moun ou avèl la. Al fè diskisyon a moun ou avèl la. Kite moun ke ou wèl ansanm avèl la andeyò de sa. Paske anpil dèfwa, nou bay manti. Nou gen dwa di moun nan nou pa gen moun, nou pa gen mennaj. Nou bay manti. Epi, lòt la jwenn malerèz la oubyen malere a nan lari a souflete l. Epi lòt la menm ap pran kalòt, li pa menm konn poukisa l ap pran kalòt. Paske l konnen nèg ki nan men l lan, nèg la di li pa gen fanm. Oubyen gason ki nan men l lan, gason an di l pa gen, fanm ki nan men l lan di l pa gen nèg. Epi menm l ap kale postè l. Epi ou souflete l nan lari a, kounye a l ap poze tèt li kesyon, poukisa m pran tout kalòt sa yo? Li pa menm konnen. Ok? So, pa kite emosyon fè nou fè makak, fè moun ap griyen dan sou nou, fè moun fè nou pèdi respè nou. Pa kite sa rive nou, medam. Medam, m konnen nou, m konnen nou gen tèt nou sou zepòl nou. Pa kite sa rive nou. Mesye m yo tou, m konnen gen gason nou yo met kanson nan senti nou. Met kanson! Mete kanson nou nan senti nou. Pa kite sa rive nou. Pa kite sa rive nou. Sispann fè makak pou fanm nan lari oubyen pou gason nan lari avèk gason parèy ou oubyen avèk yon fanm parèy ou. Paske gen de lè, pa gen moun ki merite sa. Pa gen moun ki merite sa. Se sa m te pote pou nou jodi a. Se ti konsèy sa m te pote pou nou jodi a. Sispann goumen a fanm parèy ou pou gason. Sispann goumen a gason parèy ou pou fanm. Paske sa vrèman, li pa nice menm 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 menm. Trust me. Jan m di nou, mwen renmen nou anpil. Kontinye pataje videyo. Kontinye kite yon kòmantè. Kite, chak lè nou gade yon videyo, like. Paske like la m bezwen. So please, m bezwen sipò nou. Nou konnen m renmen nou anpil. M apresye nou. E m anfòm, bebe anfòm. Tout moun trè byen gras a Dye. M di Bondye mèsi. Kontinye, tanpri. Si w ap gade w poko abòne, abòne avèk chanèl la. Pataje li. Si w konnen yon moun ki ou wè ki enterese avèk de bagay sa yo, fè moun nan abòne avè l. Di moun nan gen plezi, gen ti konsèy, gen bagay l ap jwenn. Fè l abòne avèk chanèl la. M ap apresye sa. Mèsi anpil. M renmen nou anpil. Ciao. Bye bye.